Enfòmasyon, madam, mesye. Movèz nouvèl pou peyi Dayiti, patikilyèman pou plaj Labadi a. Humm! Konpayi Royal Caribbean ki twouve l nan peyi Lèzetazini Damerik, pli presizeman nan Miami. Li rive anonse yon movèz nouvèl ki pa piti. Humm! Kote yo deside sispann tout bato touris yo ale nan peyi Dayiti, pli presizeman nan plaj Labadi a. Rezon an se paske sitiyasyon an twò konplike avèk koze gang Viv Ansanm yo k ap mache pran tèritwa prèske chak jou. E madam mesye, se pou la dezyèm fwa nan mwens ke yon ane ke Royal Caribbean deside kanpe eskal bato touris yo nan peyi Dayiti. Humm! Pandan nouvèl la rive anonse a, madam mesye, konpayi Celebrity deja retire Labadi nan itinerè li, oubyen nou kapab di nan chemen li gen pou l kapab swiv yo. Anpil moun k ap travay nan plaj Labadi a santi yo vrèman choke de enfòmasyon sa. Waw! Bagay la vrèman tris. Kòman moun yo ki t ap travay la e ki vin rive chome yo pral afwonte sitiyasyon an? Se kilè dosye ensekirite a li menm l ap rive jere nan peyi a? Ki mwa Oubyen ki ane Royal Caribbean pwal kapab reprann skal bato touris yo nan peyi a? Madam, mesye, koze yo pa piti. Ou pa t mande n koze, men se nou menm ki vin enfòme w. Nou mande w chèche yon chèz, rale l chita. Nou pral kapab ba w plis detay e fè w wè kòman bato yo te ye nan plaj Labadi a e pataje avèk ou lòt enfòmasyon. Si w fenk tonbe sou chanèl la, n ap enfòme w ou sou l'actualité dans le monde. N ap mande w silvouplè ankouraje travay la, paske nou la pou n enfòme w. Yon fason pandan w ap abòne avèk paj la, si w poko fè sa, aktive klòch notifikasyon an mete l sou tout pou w pa rate okenn videyo. Kite yon like Anba video sa, pataje video sa pou pèmèt aske plis moun kapab wè l, e opinyon w nan espas kòmantè a l ap vrèman enpòtan. Madam, mesye, trè rapid, an nou kapab rantre nan detay enfòmasyon yo paske koz yo vrèman anpil nan peyi Dayiti. Humm! Jan nou te anonse w sa madam, mesye, mèkredi ki te 15 avril 2025 lan, Konpayi Royal Caribbean ki se responsab plaj Labadi a, ebyen ki twouve l nan peyi Lèzetazini Damerik, pli presizeman nan Miami. Li rive anonse ke yo rive sispann tout skal bato touris yo nan peyi Dayiti, men pli presizeman nan plaj Labadi a. Paske nou konnen prèske tout bato touris yo, se te nan plaj Labadi a yo te toujou konn vini. E n kapab di w, madam, mesye, depi apwè 8 oktòb 2024 la, gen plis pase 115 bato touris ki te rive koste nan plaj Labadi a. Waw! Bato ale, bato vini. Anpil moun ap brase, kòb ap fèt. Paske w konnen depi se kote ki gen touris, ap gen kòb k ap fèt, ap gen anpil degaje. Nou konprann. Ebyen, selon jounal ameriken an, ki se Miami Herald, li rive rapòte sa. Malgre gen moun k ap plenyen, yo di se pa nan Nò gang yo twouve yo. Men nou konnen nan koze touris, fòk ou pwidan. Ebyen Royal Caribbean pa bò kote pa yo, yo pwidan. Ebyen yo di, pwiske se nan peyi Dayiti gang yo ap fè ravaj, gen ensekirite nan peyi Dayiti, ebyen gen de risk yo pa vle pran. Yo oblije kanpe skal bato touris yo. Ebyen sa pral lakòz plis pwoblèm nan peyi Dayiti. Paske otomatikman, bato pa vini, moun p ap fè kòb, a pral gen plis chomaj, bagay la ap vin pi konplike pou Ayisyen yo nan peyi Dayiti. Ou menm ki twouve w nan peyi etranje, ou pa bezwen wè nan ki sitiyasyon pèp ayisyen an twouve l nan peyi Dayiti. Paske lè w ap gade sou entènèt la, kòman pèp la ap kouri monte, y ap kouri desann pou bandi, fò w wè bagay la li pa piti. E ou menm ki t ap travay, vin twouve w nan yon sitiyasyon ou p ap travay, Humm bagay la pral vrèman konplike nan kò w avèk madanm ak pitit. Sa vle di fòk ou wè bagay yo pa piti nan peyi Dayiti. Men se kilè Royal Caribbean pwal kapab reprann skal yo? Yo poko fikse dat madam mesye. Jiska prezan poko gen anyen ki di. Avyon pa vole nan aryopò entènasyonal Toussaint Louverture la, ebyen bato pa ka fè skal nan plaj Labadi a, humm koze yo anpil. Wi madam mesye, koze yo vrèman anpil pou pèp ayisyen an. Men nou menm madam mesye, pa bò kote pa nou, nou la pou n kapab enfòme w. E otomatikman, enfòmasyon an tonbe, n ap tounen pou n kapab vin enfòme w de kisa ki di e kisa ki gen pou fèt. Ebyen, nou pral kapab kite w avèk yon ti videyo. Pou kapab wè, lè bato touris yo vin nan plaj Labadi a, se yon gran avantaj li ye pou pèp ayisyen an. Sa vle di tout moun ap degaje yo. Ou konprann? Gen anpil aktivite k ap fèt. Menm lè n pa ba w gade tout videyo yo, ann gade nan sekans videyo a pou wè kòman plaj Labadi a li menm li ye. Rete konekte avèk nou. Ok, sa yo se jet ski. Paskinson, Bon bagay. The Caribbean. Yo, you know, you know. Sa yo se jet ski, sa yo sa k rele moto lanmè yo. Nou ba yo non moto lanmè men se jet ski yo rele. Ou ka rele yo sidou. Men mak la. Sa rele sidou. Se jet ski, moto lanmè. Se yo blan yo pran yo vin lwe yo la. Chak blan, chak grenn sa yo, yo lwe yo 119 dola ameriken pou inèdtan. Yo lwe yo 119 dola ameriken pou inèdtan. Chak grenn jet ski sa yo wè la. Yo, sa jet ski, yo ba yo moto lanmè. Sa men bato a, bato ap koste toujou. Sa se aktivite, sa yo gentan prè la pou lè blan yo desann, pou yo vin lwe, pou yo ka pran plezi yo.